Salut tout moun, byenvini sou chanèl nou an ki se All News TV. Nou la pou nou enfòme w, nou la pou nou ba w tout nouvèl, tout sa ki ap pase. Videyo nou pote pou jodi an, jan w kapab wè l nan deskripsyon an, ebyen se mari Blondine nan ki se Yves ki ap enjoy sou yon mizik Florence. E kòman w t ap konprann mari w pou w gen mari w pandansetan ou nan bif avèk yon lòt moun, ou nan polemik avèk yon lòt moun, epi pou mari w ap enjoy sou mizik lòt moun nan, bagay sa yo, pandansetan ou menm li pa fè l pou ou. So, ou menm ki ap gade videyo sa, kite mesaj, kite kòmantè pa w la, e pou di kisa w t panse de sa mesye sa li menm li ap fè a. Avan nou antre nan manman koze a, banm lèse w gade videyo sa, kote mesye sa li menm li t ap enjoy sou mizik Florence la. I can see it. Go ahead, take one. Avan nou ale pi lwen, ou menm k ap gad videyo sa, pa pase sou chanèl la san ou pa abòne e like videyo a, pataje l, konsa w ap ede nou ale pi lwen e w ap ede nou fè travay la pi byen. Jan nou te anonse la nan deskripsyon an, ebyen Blondedy Ferdinand li menm li anonse divòs li ansanm avèk mari l. Alò nou poko konn rezon an ki vrèman e presi pou nou ta di w men ki pou ki rezon li anonse divòs lan, men li soti yon nòt e sou paj Instagram li kote li anonse divòs li ansanm avèk mari l. Alò nou pral kite lèt sa ou kapab li l, konsa ou va kapab konprann e de kisa nou ap pale a si ou menm ou poko byen enbi de sa. N ap di w mèsi ou menm ki te pran san w pran tan w pou gade videyo sa. Pa bliye abòne avèk chanèl la konsa ou p ap rate okenn videyo nou lage e n ap enfòme w rès news k ap tonbe yo. Nenpòt bagay k ap tonbe nou la pou nou fè w konnen yo, nou la pou nou enfòme w. Se te All News TV, tchaw tchaw, n a wè yon lòt jou.